Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gad videyo sa, pa bliye ke w sou Pop Pro TV, chanèl pa w la k ap toujou la pou sèvi w. Jodi a nou trè kontan la avè w pou n pote videyo sa pou ou, kote ke nou pral montre w kèlke mesaj ki kache nan videyo Wendyy fèk lage a. Pou kòmanse pa bliye kite yon like sou videyo sa tout fwa w renmen ide a, e pa bliye abòne a chanèl la, n ap tounen nan pran yon ti poz. Majorite nan nou renmen mizik. Gen anpil nan nou tou ki pa analize sa k di nan mizik yo. Gen anpe moun se pou vibe la ou renmen l. Gen anpe tou se pou atis la ou renmen mizik lan. Gen anpe tou se paske yo renmen abiman atis la pran. Gen anpe tou ki pran feeling nan medam ki nan mizik yo. Jodi an la nou pral moutre w kèlke mesaj ki kache nan videyo Wendyy fèk pibliye an ke ou menm ou te ka dekouvri e ke ou menm tou ou pat janm dekouvri. One. Lè n parèt n ap VIP. Lè nou parèt l ap VIP, sa vle di l parèt yon kote l ap VIP e sa montre anpil konfyans nan atis la. E pa bliye ke Wendyy se yon moun ki gen anpil konfyans nan fanatik li yo. Li parèt san sponsò, san medya e li montre game nan sa l ka fè e Chen Mayè la li montre l sa l ka fè. So, premye pawòl la pa tèlman gen fon men li se yon pawòl ke nou ka pran kòm youn ladan yo. Two. Depi se nou li pap kreye bòz li kolòn l ap merite. Li pap kriye koz li kolòn l ap merite. Kisa l vle di nan pawòl sa? Li vle di gen anpil lòt ki pa kriye vrèman, men se paske yo gen kolòn, se sa k fè yo benefisye sa yo benefisye nan Haitian Mile la, men li menm se kriye l kriye ki fè l kote l ye a. Lòt yo menm, kolòn ki voye yo moute. Li menm li pa gen sponsor, li pa gen anyen, men li menm li moute kanmenm gras a kreyasyon li yo. Three. Se nou ou pap konn lè l kòmanse ni lè l ap fini. Souviens-toi l'époque où Wendyy a été hospitalisé. La, tout moun te panse sa te fini. Tout moun pa t gen espwa ankò. Ke King nan fayi. Men kounya li di l nan videyo sa. Li di ke depi se nou, ou pap konn kilè l ap kòmanse ni kilè l ap fini. Sa vle di, lè w pa tande Wendyy, pa janm di sa fini, pa janm di Wendyy pa nan Haitian Mile ankò, li toujou la. Men toujou atann ke yon bonm olye ke w atann ke sa fini avèk Wendyy. Mwen byen di wi. Toujou atann yon bonm nan wout olye ke ou di sa fini avèk Wendyy. So, retire sa nan tèt ou pou jodi a la paske li tou di l, pa konn kilè l ap kòmanse ni kilè l ap fini. E nou te wè sa deja, tout moun pa t gen espwa ankò. Men, on ti tan, ou wè l vin avèk Longue Vie. Men jodi a la, ki 3 mas lan, li vini avèk. Li pa bon, li pa bon, li pa kòmanse pa W, li pa bon. Four. Depi se mwen se depi w vle, chinwa ap gentan pataje l. Wè ti grenn sa, li bon nèt pou fanatik yo. Depi se mwen se depi w vle. So fanatik yo, nou wè ke gen moun avè nou. Nou gen moun avè nou. Nou gen moun ki renmen nou menm jan nou renmen Wendyy. Wè la, li moutre w ke l gen chinwa dèyè l, ke l gen anpil moun dèyè l. E nou konn chinwa deja, chinwa se pèp ki pi peple nan mond lan. Sa vle di, Wendyy tèlman gen fanatik dèyè l, sa vle di li tou di w se depi w vle. Paske chinwa ap gentan pataje l, li pa bezwen sipliye w si w pa avè l, si w avè l ou avè l, si w pa avè l ou pa avè l, se depi w vle. Chinwa yo ap gentan pataje l. Fanatik yo kenbe mesaj sa fò, pa kite l tonbe e pa kite Wendyy tonbe. Li tèlman kwè nan nou li arive di, se depi w vle chinwa yo ap gentan pataje l. Wendyy moutre anpil lanmou pou fanatik li yo. Menm jan fanatik yo renmen Wendyy anpil. Six. Five. Mòd entèl, ou trayi ou tou fini sou plas. Kit ou te fan Wendyy, kit ou pa t fan Wendyy, n ap tann repons sa nan kòmantè. Mande entèl, ou trayi ou tou fini sou plas. Daprè nou menm kiyès ki te trayi Wendyy epi k tou fini sou plas? Bay repons lan nan kòmantè yo, epi si se pa sa mwen menm m ap reponn. Mwen te kontan la avè nou pot videyo sa pou nou, m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo sou menm chanèl la, e pa bliye kite kòmantè pa w la pou di kisa w panse de videyo Wendy a. E n ap di w babay a la pwochèn pou yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Pop Prodz. Chanèl pa w la k ap toujou la pou sèvi w. Pa bliye kite kòmantè yo mezanmi, n ap tann nou an bòs.